Bonjou, bonswa tout konpatriyòt ayisyen sou latè beni. Si w ap gade videyo sa e se pou la premyè fwa ou tonbe sou chèn YouTube Chèchou Familia, n ap mande w avèk anpil sajès pou kapab enskri e aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout kontni ke n ap pibliye sou chèn sa. E pa bliye tou, pataje lyen an avèk zanmi w, fanmi w, pou yo kapab enfòme, byen enfòme de tout sa k ap pase. Bon, jan nou te di l nan entwodiksyon videyo a, nouvèl la tonbe e se yon sèl pale anpil ki genyen deyò a, se kesyon de viza de tranzit pou vwayaje si w ap fè eskal nan peyi Panama. Ki kote w ap jwenn viza sa a? Se ann Ayiti, piske se Ayisyen ou ye, ou sipoze al fè demann viza sa a ann Ayiti. Kisa yon moun w ap bezwen pou w kapab jwenn viza sa a? Youn nan premye bagay, se yon fòmilè ke ou gen pou ranpli nan anbasad la. W ap bezwen 3 foto gen yon fòma 2 pa 2. W ap bezwen fotokopi paspò w ki gen yon validite de omwen 6 mwa. Si paspò w gen 5 mwa pou l fini, rete 5 mwa pou l fini, zanmi m, chèche mwayen fè yon lòt paspò paske ou p ap ka jwenn viza sa. W ap bezwen yon rezèvasyon ayeryèn verifye, sètadi fòk tikè a nan men w e fòk tikè a byen bèl e verifye. Li pa dwe yon rezèvasyon senp konsa, paske yo pral ba w viza an fonksyon de tikè a. W ap bezwen yon kopi pyès idantite w. Ok, nan ka pa w, kapab gen yon kat elektoral, sa li kapab sèvi kòm pyès idantite w. W ap bezwen moun k ap vwayaje ki gen rezidans, ki rezide pa egzanp o Brezil, nan ka Brezil, w ap bezwen ale avèk fotokopi kat rezidans ou. Epi tou, ou genyen pou peye yon frè de 60 dola ameriken nan bank Unibank. Ok, nan Unibank ou genyen pou peye 60 dola ameriken. Nou pral pataje avèk ou nan deskripsyon videyo a nimewo kont bank lan e osi non ki sou kont sa a. Lòt dokiman ke w ap bezwen pou w kapab vwayaje, w ap bezwen gen yon dokiman ki pwouve adrès nan peyi kote w prale a. Egzanp, yon moun ki prale Giyàn Anglèz, w ap bezwen, si ou pa gen moun, ou pa gen yon kay Giyàn Anglèz, w ap oblije genyen sa yo rele yon rezèvasyon dotèl ki verifye, lè sa pou yo wè men ki kote ou prale dirèkteman. E yon lèt denvitasyon de yon moun, ok, oubyen de yon enstitisyon, yon antite ki responsab ou nan peyi kote ou prale a. Ok, yon lèt denvitasyon. Donk, se ansanm denfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Kounye a la, kòman ou kapab pran randevou a? Pou pran randevou a, nou pral kite nan, w ap gade anba, w ap wè nimewo telefòn sa yo. Se nan 2 nimewo telefòn sa yo, w ap kapab rele lè w fin genyen tout pyès sa yo kòrèkteman. Pyès sa yo ke nou sot site anlè a, w ap rele nan yonn nan nimewo sa yo pou w make yon randevou de la etan si w gentan genyen tikè a, depi tikè a nan men w, 15 jou avan dat vwayaj la, fòk ou rele pou w make randevou pou ale avèk tout dokiman yo mande yo pou w kapab jwenn viza de tranzit sa. Pa bliye ke yon moun pa egzanp ki peye 60 dola ameriken sa, ki pa ale avèk tout pyès yo kòrèk, yo p ap remèt ou kòb sa. Kòb sa, li rantre, li rantre nèt, pa gen tounen pou li. Pa bliye ke eskal ke w gen pou fè di kote de Panama a, eskal sa li menm, li pa gen dwa dire plis ke 24 è de tan. Li gen maksimòm 24 è de tan pou l kapab dire nan èpòt Panama a e ou pa kapab soti, ok, anndan èpòt la. Pa bliye ke w ap gade tikè a, nan tikè a ap di w men konbyen è de tan w ap fè anndan èpòt la. Si yo ba w yon tikè ou w ap fè plis ke 24 è tan anndan èpòt la, ebyen ou p ap jwenn viza sa. Pou plis enfòmasyon, si w ta renmen kontakte nou, rantre an kontak ansanm avèk nou atravè nimewo telefòn sa ke nou ap ekri anba nan videyo a. W ap rantre an kontak avèk nou, ou kapab ekri nou si w bezwen òganize vwayaj ou, si w ta renmen gen plis enfòmasyon de vwayaj k ap fèt du côté de République Dominicaine et en Haïti pou vini a Guyane anglaise et oubyen o Brezil, ebyen rantre an kontak avèk nou, nou kapab òganize vwayaj la pou ou e osi nou kapab retire tout dout ke w genyen sou kesyon de viza tranzit sa a. Epi lòt bagay ankò, pou moun ki Repiblik Dominikèn yo, k ap di, piske yo gentan Sendomeng, èske yo kapab mande viza nan anbasad Panama an Repiblik Dominikèn? Non, se Ayisyen ou ye, ou sipoze ale Ayiti, piske ou pa rezide nan peyi a. Si w pa rezide an Repiblik Dominikèn, ou pa rete Repiblik Dominikèn, ou pa ka al mande viza de tranzit sa pou vwayaje vin pou al nan lòt peyi. Pa egzanp, si yon moun Brezil, li bezwen yon viza ameriken, piske li rezide isi o Brezil, li kapab ale nan anbasad amerikèn isi o Brezil pou l mande l. Men si l pa t rezide, li t ap oblije ale Ayiti. Donk, tout moun ki Repiblik Dominikèn, yo sipoze ale Ayiti pou y al fè demann de viza sa a, akonpanye de tout pyès yo mande yo avèk fich de pèyman sa ki se 60 dola ameriken nan kont Consulado de Panama, ok. Donk nap nan anba nan videyo a nap wè tout enfòmasyon yo. Epi pa bliye viza sa pa menm jan avèk viza Repiblik Dominikèn nan. Kote ke yon moun ka pran paspò a pou ou ak kòb la epi l al mete l pou ou, aprè kèlke jou li retounen paspò a pou ou. Non. Viza sa a, kouzen pa ka mete viza pou kouzin, kouzin pa ka mete pou kouzen. Se ou menm pèsonèlman pou ki prezante nan anbasad Panama a Pòtoprens pou kapab fè demand de viza de tranzit la. Ok, pa bliye, si w jwenn yon moun ki di w ba l kòb ak paspò pou l mete viza a, pa fè l konfyans, paske viza sa se pèsonèlman pou w ale pou jwenn viza sa. Ok? Mèsi anpil pou atansyon w, paske w rete avèk nou jiska lafen pou swiv videyo sa. Ebyen, n ap ba w yon randevou nan yon pwochèn. Ret branche, ret konekte avèk nou nan yon pwochèn videyo, n ap pote plis enfòmasyon sou kesyon de vwayaj, e sou kesyon de vwayaj ayisyen k ap fè eskal du kote de Panama.